M pa vrèman kont ou si w deside pou w pa fè gason konfyans ankò. E li evidan vrèman ke w gen dè milye de rezon pou sa. Paske mwen menm tou m konsyan vrèman ke gen de gason ki vrèman pa konn enpòtans fanm, ki vrèman pa konn valè yon fanm, e ki vrèman pa konn kòman pou yo trete yon fanm byen. E le pire, gen ki pran le malin plezi pou yo jis itilize, abize, epi voye jete nan yon kwen. M konsyan de sa. Pa panse ke m gen entansyon eseye pase pou pi bon, non. Wi, m ka yon blofè menm jan ak tout lòt blofè yo. E m ka menm pire menm. Mais, ce que tu dois savoir, c'est que blofè sa ki anfas ou an, li gen yon kè. E kè sa anime pa yon santiman ki odesi de tout blòf ki te ka genyen. M pa vle nou jis kwè ke se gason ki dis, ki dat, kwè ke se gason ki bèt nwa. Anpil fwa, anpil nan fanm yo tou, nou kriyèl anvè gason yo. Mwen si m ap gade sou otan de zoklo, otan de kout ba fanm ban mwen. M te ka gen rezon a chak fwa m kwaze yon fanm sou wout mwen pou m pete kouri. Men, ki bò w panse m ka kouri ale lè se lanmou ki pase m lòd pou m afwonte? Avwe ke m renmen w, se paske m santi vrèman ke w gen plas ou nan vi m. Refize m, sensèman wi, se wonte. Men m t ap fè tout rès vi m, m pa t janm padone tèt mwen, si toutfwa m te jis ret ap gade w nan je san m pa janm di w anyen. Ou konn yon bagay? Moun ki plis bezwen lanmou yo, se yo ki toujou gen plis difikilte pou yo renmen. Alò petèt m ka pa tip de nèg ke w renmen, m ka pa antre nan kritè de chwa w. Men, ou dwe konn sa, ou bezwen yon moun ki renmen w pou de vrè. Ou ka chwazi stope m. Ou ka chwazi pa janm tande m ankò. Ou ka deside ale viv lavi ke w swete an. Men si yon jou sou pakou w, ou santi w abandone, ou santi w sèl, ou santi w brize, ou santi w pèdi, jis panse avè m. Donk m pa pwomèt ou ke m ap la pou tout tan, ke m ap ka tann ou pou tout tan, men otan ke m kapab, m ap la. M ap tann ou avèk espwa ke yon jou w ap pase avè m. E si toutfwa ou ta santi ou pa gen kran, ou ta santi ou pa gen kouraj pou tounen, ou mèt jis fè m siy. M ap vin chache w kote w ye a.